Ô le vent d'espoir, van ki konn rafrechi memwa, ki toujou ban m fòs nan dezespwa, van ki transfòme an limyè pou ka klere nou nan fènwa, l ap difisil pou konnen. Ou se sèl solèy ki klere lajounen m, ou se sèl dife ki fè manje m fè graten. Ou se sèl peny ki ka penyen m. Ou se sèl kreyati ki rann lavi m souri sou latè, ou se sèl fi ki fè m jwenn paradi. A wi cheri, ou se sèl im ki moute drapo m, avèk ou mwen jwenn pi gwo kado m. Depi nan nesans mwen ou t ap boulvèse kè m, se sa k fè lòt fi pa t kapab rete ladan l pou viv avè m. Ou se sèl krèm ki bon pou po m, amou, ou se te nan gato m, ou se sèl fanm ki fè m chante kokoriko, anverite ou fè tout pwoblèm mwen yo go. Dans le monde, ou se sèl fanm ki egziste. Lè m avè w ou fè kè m vibre. Pour le monde, tu es une mélodie. Mwen vle rann ou yon legliz katolik, paske pou mwen ou se sèl fanm ki sen, ki ka ban m yon bonè san fen. Pou mwen ou se sèl pafen ki ka rann tout fanm tonbe goumen. Baby, jodi a m ap ba w tout verite. Ou se fren nan machin mwen. Ou se refren nan mizik mwen. Ou se gaz nan lanp mwen. Ou se bwa pen mwen. Anfen, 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 baby, ou se tout bagay pou mwen. Limyè w klere m pou m ka wè. Souri w fè m jwenn pòt bonè. Koulè w aprann mwen bon koulè. Bonte w fè m konnen bote. Kapasite w fè m jwenn kalite. Fache w fè m konn ji sikre. Depi jodi a, babe, si w se kana, mwen se dlo. Si w se pòt, mwen se rido. Si w se myèl, mwen se siwo. Pou ou, prensès. M lave so, èske m ka fè menm jan avè l? M pa menm wè l menm. Li te nan chanm nan, e limenna y ap fè. Ekri tout jounen an, epi pale nan telefòn a zanmi an, epi w fini, bon m al wè si m wè l. Anaël! Anaël! Wi, manmi. Oh, ban m pale w. M pa konprann. Sa w fè nan kay la? Ou leve depi maten menm m sòti m vini m jwenn veso sal la se mwen k ap lave yo. Kouche w kouche sa w genyen? M pa santi m byen. Ou pa santi w byen, ou pa konn se veso pou w lave? Anvan w al kouche, si yon moun te parèt la, si m te vin a yon moun la, m te bezwen veso m sèvi. M pa santi m byen non. Ah bon! Mwen m pa ka konprann ou nan kay la menm nan. Sa w genyen menm? Manman m pa santi m byen. Non ou pa santi w byen non fò se yon bagay ki fè w pa byen an. Men m pa ka konprann ou nan kay la, m pa konprann. Anben ok, non oh m bezwen yon bagay avè w. Ban m di w yon lòt bagay. Kòm m tande w di w santi w pa byen, fè w ti kanpe m pale avè w, ban m kite veso a. Eh, pandan se tan m ap di w sa, alò m pa janm wè okenn gason vin mande la pou ou menm, okenn jennonm. Oh manman. Eh, sa w gen w etone la? Kòman sa manman, m pa konprann sa w di a non. M pa janm wè okenn moun vin mande la pou ou, di m se mennaj ou, kèlkonk m pa konnen nan la. Manman ou serye? Kòman sa pa serye? Bon menm m ap di w pa byen, mwen m pa ka konn sa w genyen. Di m non. Ah manman. Paske m pa gen zanmi gason non. Sa m di w la ti yo? Manman. W ap fè l an kachèt oubyen kèlkonk? Non manman, ou konnen m byen manman pa mwen. Kondisyon. Yon senp ti bagay m ap di w. Mwen m vle wè ou mennen yon moun nan kay la ban mwen. E moun sa ou mennen an, se yon moun m vle. E m vle l nan kay la, fòk li nan kay la. Oh manman, ou menm ki tap banm konsèy, di m kote laj pou sa manman, ou menm kap di m sa manman. Koze. Mwen lè m te nan laj m te lontan manman. ou pa wè? Lè m te nan laj ou, m te gentan renmen, m te gentan gen mennaj, tout bagay, m te fò, ou pa wè? M te rete nan lari ou pa t janm di m yon bagay konsa. Pa pale ak ipokrit avè m. Pa pèmèt ou fè m bagay konsa. Pa fè m nève sou ou non Anaël. Yo, sa gen la? Granmaten an w ap dòmi la menm. Ah, monchè. M ap frape anba lontan wi, frè m. Yo, depi lè sa, m nan kay la. Sa w genyen, frè? Mwen m pa wè w non. Chita non. Ah, ou mèt chita, m pa prale non menn. Dyèl pou mwen tou la. E a dyèl m vin. Mwen bon ap dòmi, oh oh. Sa k gen menm, sa k gen la? Monchè. A men m ap pale avè w, ou pa menm gade m menm. Ou pa menm tande sa m ap di a. Di m byen. Fè m konprann ou. Fè m konprann ou, mwen fè ti figi w fennen an, fè di se 20 jen 4 avril a. Sa pou m pa ta di w la, mwen m te nan laj pou m te renmen mouri. Se yon bagay m k ap di yo. Antoulèka, Anaël, m pale m fin pale. Moun nan m di w pou mennen nan kay la, se li pou mennen. M fini anpi rantre nan chanm ou. Anvan m demaske w a yon souflèt la. Frekan. Ap pale ak tifi a, m fin di yon bagay li konprann li ranse avè m. M pa konprann Anaël avè m menm non mwen. E sa m vle a se li vin fè. Mwen moun sa w m vle a se li vin mennen ban mwen. Mwen la pou m pale m oze pou pale. M pa konprann Anaël mwen menm. Li fè m konprann li. Mwen pa nan sa avè l. L ap vin pale m sa m di la l ap tiye l, si l ap tiye l m pa t ap di l li. Paske si l mouri m nan 2 fis m pral jere l. M pa konprann li. Li pa fè sa, li pa mennen moun nan ban mwen nan kay la. M ap fout li deyò. Menm manje m pa ba l nan kay la. M ba l yon semèn pou li mennen moun nan ban mwen nan kay la. M poze m pran m ba ou frè m vin tcheke w. Sa w pote? Monchè pa gen anyen non nèg. Yo, sa w panse de ti manzè a m te montre w pou dènye nan? Ya gen anyen non pwoblèm m ta avè non. Se dèske jodi a ou montre m tankou se yon komès w ap fè. Chak jou yon pwodui sou mache, yon nouvo pwodui. Se inik pwoblèm m gen avè nou. De kisa w vle pale de nouvo pwodui a? Chak jou gon fanm w ap prezante m. E m di w sa byen. Li gon jou w ap prezante m youn m p ap asèpte. Yo, manzè a nou kite wi, ki kote w ap di sa? Mwen te Ak manzè ki nan kite. Yo, ou konnen m gon ti pwovèb m renmen anpil ki di, moute kokoye, lage kokoye atè, bwè pete dlo wi, bwè dlo kokoye wi, pa nan graj kokoye pou fè dous. Esplike m bay. Sa vle di, ou pa pale kreyòl? Ou pa konprann sa ti pwovèb la m ba w la? E pa paske m pa konprann li non non. Chemen w ap franchi a ki pa bon pou ou. Ki pa bon. Chita. A m p ap chita monchè, m jis poze m konsa m prale m p ap rete. E anpil fwa, nou toujou gen lide abize pitit nou. Sa pou nou kite l. Nou panse nou fin macho, nou fin jènjan. Ban m di w. Wè lè w jenn gason, gen frekantasyon ou pa fè nan lari. E m ap di w sa. E ou mèt kenbe sa kòm leson. W ap fè m lamoral. Poze non. Kenbe sa kòm leson. Wè gen granmoun ki ka di w sa. E sa m pral di w la, oke, nou ka di jenn gason sa ki sa m di w la bay. Men, wè gen, lè w gen salon lakay ou, se pa tout moun rantre nan salon pou al pale avè l. Se sa k fè m wè ou menm ak Ewoz, avèk elèv la ki Jacques Ewoz la. E pa poze m, mwen wè kèl jounen Jacques Ewoz, se pa sa. E nan chanm kote w dòmi, e pa tout moun rantre la. Se rezon pou m di w, se fason pou m di w, gen frekantasyon ou fè nan lari a demen l ap di pou ou. Paske gen moun, gen moun pou antre anndan kay ou, li fin etidye tout anndan kay ou, si l bezwen w fè w mal, l ap fè w mal. Gen fi ou antre nan vi w, li gentan konn tout vi prive w, li konn tout bagay, li konn tout de ou. Ou p ap gade. Nenpòt lè li ka fè w mal. Ou pa nan gade. Kòman nan, jis m gon moun ke m prefere, tout moun konnen, tout granmoun konnen ke m avèk Rose. Jacques et Rose? Se pa sa? Menm si se Jacques et Rose. Men, sa k gen, sa k nesesè, non, sa k nesesè nan relasyon se gen antant, epi senserite, fidelite, epi dyalòg. Ya, ou fini? Sa se tout baz yon relasyon. Monchè, e pa lamoral m vin la pou fè m. Ban m yon ti rezon ki fè w kite fanm nan. Monchè, e pa lamoral m vin la pou fè, monchè, ban m al antre m ap rete. Non, m konn depi se sa. Depi se, depi m ap pale de pwen sa a avè w, w ap rete. Yo, n ap gentan pale. N ap pale frè m. Konn sa yo, tout jou, chanje fanm, chanje fanm. Kon w ap pale avè yo pou avni yo, yo jis pa vle tande. Yo gen pou yo wè sa. Antouka, m bay sòti la, nèg. Mwen leve la m sòti. Nèg yo fè vwazin. Vwazin! Vwazin Kati! Ye ti cheri. Oh, kote w ye la? Men m anba pye cheri bèl cheri. M ka vini? Pitit, m pa wè w depi maten non, m sòti m pa Pitit m la, pitit vwazin, kòman w ye menm? M la cheri. Mwen konnen la se chita. Chita nou vwa. M sòti maten m pa gentan rele w. Pitit la konnen pwoblèm peyi sa pitit prèske pote m ale. M konnen m sòti m pa gentan rele w. M konnen w poko leve. Kounye a m pase m sòti. Men pandan m anndan vwazin m tande w ap fè yon diskisyon ki trè rèd ansanm avèk Pit la. Woy vwazin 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 woy kondi sa pou releve nan leve m nan nich mwen ankò. Monchè vwazin, pit la la, yon demwazèl konsa, se pa mwen ki ta sòti pou m vini pou m lage veso. Kanmenm. Pit la leve, depi l fin manje, se pran telefòn li kouche sou do chat, gade feyton, anpi se sa k enterese l. Wouy! Li pa bale vwazin. Men koulè lakou. M pa konn si se jeran an li wè k nan lakou a. Ki fè li pa vle bale ankò depi m wè w fin rantre nan lakou a pitit sa pa renmen bale li pap bale lakou li pap fè anyen mwen menm Bondye m pa konnen sa m fè. Enben vwazin ou konnen timoun kounye a se toujou konsa wi se pa ou menm sèl ki nan menm pwoblèm nan menm gen Èlanj la tout jounen se nan telefòn li rete wi. An bon gen menm pwoblèm nan avèm vwazin. Adje pitit si wap pale ak Èlanj la pitit. I deja metey nan telefòn nan, i pa janm sou ou non. Mwen vwazin mwen m pale l, swa l sa oubyen li pa sa. M pa ka gon timoun m ap elve pou pap lave veso, pap bale, ou pap anyen se sèl telefòn ou. Sa sa vle di? An palan de sa vwazin, ou konn kisa m vin di w la pitit? Konnen se la nou ye. Ou se manman, mwen se manman. Sa vle di si w gon pwoblèm ou ka fè m konnen mwen menm tou si m gon pwoblèm tou m ka fè w konnen. Bèlanj. Men ki nouvèl ou vin avèl ou gen mennaj. On timoun ou ye. Non men frè kot byen soti la non. Kobi leve fè travay ou dèyè kay la. Men m bale l poko ba. S Mwen bay tout fanm do. Ou se melon, mwen se kouto. Si w se bòks, mwen se matla. Si pa gen enstriman, n ap chante akapela pou n fè tout peyi a tande bèl vwa k ap selebre viktwa. Jodi a, mwen pran w pou tout vi m, paske m imajine vi m san ou se yon krim. Dòmi san ou se yon maladi, paske lannwit se ou ki pou soutni m. Lè l fè fredi, se ou ki pral sèvi dra pou kouvri m, paske m pa vle kouche san dra. Mesye, papa, moun yo fin manje moun, lè w ap travay lakay yo, se chyen ou ye. Sou moun parèy ou ye, w ap imilye m konsa. Si ti fanm te fatige, a vle di se pou m te rete bourike, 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 maten midi e swa pa yon pwès pou mwen. Sa va fini, sa va fini. Lòt semèn, yo gade atis Kobi sou pouvwa. M ap tou kwè Jovenel, men. Se ki pou yo. Yo ki gen pou wè misye jire. Ake e pa chay ki la m ap. Kiyès sa k ap frape pòt la? Lè a fache pa janm deja vin deranje m. O, e pa se ou. Mwen se yon lòt moun wi. Ey, ey. Kote w pral lage? Ey! Ey, kote w pral lage dwèt sa? Men.